Bonjou, bonswa tout moun. Nou kontan rantre lakay ou nan lè sa a sou chanèl pa w la. Se yon plezi pou n pale ansanm avè w. Jan nou te di l nan pòs la, nou gen avèk nou Sè Laura ki live sou chanèl sa a. Kote nou kapab di Sè Laura pandan semèn sa a l pa chome ditou. Kote sèvant de Dye a pran tan l pou l pale ak pèp ayisyen an. Jodi a nou konnen se 31 desanm. Sè Laura genyen yon mesaj espesyal pou pèp ayisyen an nan moman sa. Sè Laura Marie Senatus, nou kontan genyen w sou chanèl pa w la. Byenvini, salye pèp ayisyen an, entènasyonal la k ap koute w nan moman sa. Bonsoir Régie, nou salye w nan non Jezi e bonsoir Ayiti, bonsoir diaspora yo malgre ke Malgre ke mwen sot pale la a, e mwen sot fè yon entèvyou e a yon jounalis e de New York, e ki se Akenson Tololo, malgre mwen tande kijan e dyaspora yo, mwen tande kijan yo pale de mwen menm. Bon, e kanmenm, sa pa pwoblèm ke mwen kapab salye yo. E mwen salye e tout etranje tou k ap koute m nan moman sa a. E mwen salye Papa ak Pitit la ak Sentespri an ki nan lavi m. Sè Laura, mesaj la kisa li ye nan moman sa? Nou konnen gen anpil moun k ap tande w, anpil moun ap tann ou, nou kapab di tou. E genyen, nou kapab, fòk nou di sa, deja gen anpil move mesaj k ap sikile kont ou. Talè a, m te kapab li yon pòs sou YouTube la kote genyen yon moun ki fè konnen gen bandi ki rantre lakay Sè Laura e sa te fè anpil moun enkyete k ap mande nou kòman sa ye pou Sè Laura, paske yo di bandi rantre kay Sè Laura pou vin touye Sè Laura. Men, jis, ok, jis avan ke mwen reponn, mwen vle di 2 minit, silvouplè, e Reji, de priyè. Wi, Sè Laura, pa gen pwoblèm. Mèsi. Papa Bondye, Wa dè wa, Wa de glwa, le grand architecte de l'univers, Papa Abraham, Papa Isaac, Papa Jacob, Pè Etènèl, aswè a, Papa, men pitit ou ki vin nan pye ou k ap rele ou, Senyè, e 31 desanm 2022, Senyè, 9 è e kèlke minit. Papa, m ap lanse yon mesaj a nasyon ayisyèn nan, nasyon ke m fèt ladann nan, nasyon ke lonbrit mwen antere ladann nan, Senyè. Papa, mwen konnen Bondye, ou nan syèl la, ou vivan, ou toupwisan. Ou gen yon sèl pitit gason nan ki se Jezi Kris. Ou te voye l sou latè pou l te mouri pou limanite, espesyalman pèp ou sa, e pwòp pèp li, pou te kapab sove yo. E li te mouri reyèlman, l resisite, l monte, l ale jwenn ou ankò. Li chita adwat ou, e jiskaske pou l tann e grandè, pou l tann grandè ke w pral leve l an dinite pou ke l vin wa nan syèl la, li t ap tann ou e lè a ap rive. Senyè, mwen konnen Kris la p ap vin sou tè a, men se toujou yon moun ke w t ap chwazi pou te reprezante l sou tè a. E lè a rive, Papa. E Bondye, mwen konnen moman se yon moman ki parèt vrèman ta nwa pou mwen menm, pitit fi w la. Men, mwen pa wè l nwa. Okontrè, pou mwen menm, li klè. E se an jwa ke m ye. Lontan, m te ka ap kriye nan moman sa, m te ka chita nan yon kwen pou m ap rele, poukisa se konsa l ye? Men, okontrè, sa mete jwa lakay mwen, Senyè. Mwen vle lanse yon mesaj avèk pèp sa. Malgre yo pa bezwen m, malgre yo pa vle wè m, malgre yo rayi m, malgre yo vle m mouri, malgre yo vle fini avè m. Se konsa l te ye wi pou Moyiz lè w te voye l kot pèp la pou t al delivre l. Pandan ke li rive bò kote yo, li wè yon Ejipsyen, jan Ejipsyen yo ap maltrete ras li. Ebyen, lè l ale pou l met ola, ebyen yo te kouri dèyè l, jiskaske l te touye yon Ejipsyen pou pwòp pèp li, ebyen yo te manke fè wa a fini avè l. Se konsa l te toujou ye, Senyè. Moun ke w voye nan sen yo pou yo delivre yo a, se li menm y ap pi pa vle wè. Ebyen, avèk fòs ak kouraj, Seyè Dye, m pral kanpe, m prale lanse yon mesaj a nasyon an, e m ap reste fèm, inebranlab. Kèlkeswa sa k vini an, m ap pran l paske m konnen w vivan, ou toupwisan nan lavi m. Avèk mwen, dirije m, asiste m. Pa kite m di anyen ki bagay ke se mwen menm ki chwazi pral di. Men pèmèt ke se ou menm k ap pale avèk pèp la, ou jis itilize mwen antyèman, bouch mwen, tout mwen menm pou m pale pou ou, Senyè. Mèsi pou jounalis lan, Bondye, pou chanèl YouTube li an ke ou pèmèt, ou itilize pou ka fè vwa m pase. Ke sa kapab vrèman pote yon benediksyon non sèlman pou pèp la e pou li menm tou espesyal. Senyè, mwen beni non w, mwen louwe non w, mwen egzalte non w, mwen priye w konsa, Papa. Se pa paske m bon ni m diy, ni m merite sa ke m priye w, men mwen priye w avèk konfyans nan non Jezi, Pitit ou ki viv ki rèy o syèkle dè syèk. Amèn. Amèn. Sè Laura, bon, jan nou di l, nou wè ou vrèman, vrèman trè fòt, trè konfyan nan moman sa kote anpil moun panse Sè Laura pa t ap gen, pa t ap gen kran pou vin pale. Ebyen, Sè Laura, nan moman sa nou menm, se yon favè nou kapab di nou gen anpil lòt pa jwenn pou nou pale avè w, paske nan moman sa gen anpil lòt k ap chèche jwenn mo nan bouch ou. E sèvant de Dye a, di nou non, mesaj ou gen pou popilasyon nan lè sa, ki pral tande ou, moun ki gen anpil kiryozite yo, pale a popilasyon an. Bon, maten an, lòske li ta pral jou konsa, e m te santi ke yon pàn de bagay t ap monte nan lespri m. E se konsa yo t ap, yo t ap, kòmsi m ta di w, mwen t ap admire sa ke ki t ap vini nan lespri m yo. E m te santi ke se Bondye k pale. E m te tou kenbe yo nan tèt mwen. E sa k ap fèt la, popilasyon ayisyèn nan, mwen dakò pou nou fè, pou nou di tout sa nou vle. Mwen dakò pou nou fè TikTok. Mwen dakò pou nou prepare, pou nou di n ap prepare sèkèy pou mwen. Mwen dakò pou nou bay, pou nou di ke bandi vin antre lakay mwen touye m. Mwen dakò pou nou di demen si Dye ve n ap tann mwen ta dwe, pou nou ta tande ke m mouri. Mwen dakò pou nou fè tout videyo sou mwen. Paske, si Jezi Kris ki vivan nan syèl la, ki se pitit Papa Bondye ki nan syèl la, Bondye te voye l ki kite fòtin li nan syèl la, desann sou tè a, vini pou mouri pou pwòp san, pou pwòp, pou pwòp sen li. Yo menm ankò yo te pran l, yo te tiye l. E mwen menm ki bwa sèch, jan l di a. Alò, men sa Lesenyè di m ki fè l kite sa rive konsa. Paske, jan nou panse a, jan nou di ke m se fo pwofèt, jan nou di m te di tèl bagay, tèl bagay ta dwe rive tèl lè l pa rive, se fo pwofèt mwen ye. Mwen panse ke si gwo chatiman sa a mwen pran sou lavi m, ke m ap di depi lontan, Epi sou Bondye konsa, jan nou di zenglendou vòlè rantre lakay mwen, tiye m nan, se pa, e pa jodi a sèl pou nou ta di sa, men sa ta dwe fèt depi lontan deja. Paske sa fè pli de 1 an ke mwen te anonse ke Bondye chwazi m pou vin dirijan nan tèt peyi Dayiti, pou vin dirije Ayiti. Pou kapab delivre pèp ayisyen anba grangou, anba touman, anba lavi chè, anba lajan ameriken k ap vale teren nan tout magazen ou pase se se dola ameriken, dola ameriken alòske nou pa ameriken nou se ayisyen. Pou vin delivre pèp la anba mèsenè ayisyen, politisyen mèsenè ayisyen, pou vin delivre pèp la anba kidnap, anba kidnapin, anba kidnapè, anba san fwa ni lwa, pou vin delivre pèp la. Epi jounen pou vin delivre pèp la anba kò gwoup. Anba ameriken, kanadyen epi fransè pou vin delivre pèp la anba tout gwo gwo pou tout nasyon ki kanpe ki kanpe pou fini avèk Ayiti. Si reyèlman se te manti ke m te vin bay, gwo mansonj sa a m pran pou m mete sou tèt Papa Bondye ki kreye yon syèl ki pa gen kenn poto k kenbe l, ki kreye yon tè ki gen tout kantite nasyon ki gen sou li ki pale tout kalite lang, fò Bondye ta fè yon jan pou l ta fini avè m deja. Mwen pa gen ankenn anyen ki sou kont mwen. Lavi m pa depann de mwen. Manje m pa sou kont mwen. Fanmi m, manje yo, Ankenn anyen pa sou kont mwen. Nou tout sa m ap fè nan lavi m, se sou kont Bondye ke l ye. E Bondye pran swen m chak jou. E m ap viv nan kapital la. Nan kapital la m ap viv, nan kapital la. E Bondye pwoteje m. Mwen kwè si m ta, si sa tout moun di yo, se te sa, Bondye t ap gentan livre m bay bandi deja. Egzanp, gad kòman bandi pran yon fanm parèy mwen, li filange l tankou yon kabrit y ap twonse pou yo vann nan mache. E mwen menm mwen la. M ap di nou sa Bondye fè la, pèp ayisyen. Lesenyè kite jou a rive sou mwen konsa, pou nou kapab pale, pou nou kapab di tout sa nou di, paske gon kote nan Jak ki di konsa, m kwè Jak 2, li di lang sa a nou genyen nou pote nan bouch nou an, an menm tan li sèvi nou yon, li ka sèvi nou yon mal, yon benediksyon, konsa tou li ka sèvi nou yon malediksyon tou. Lè n ap di tout sa nou di nèt, lè nou fè tiktok, nou fè videyo, nou fè tout bagay, se pa mwen nou fè sa. Se pa mwen nou moke, se pa mwen nou manke dega, men se Letènèl dèzame ki kreye m nan, ki kreye nou an, ki kreye syèl la, tè a, sous dlo yo, plèn yo, rivyè yo, montay yo, zannimo yo, tout bagay. Se li menm ke nou moke. Men sa Letènèl montre m. Li kite sa rive konsa. Se yon triyaj ke l ap fè. Poukisa? Paske sa m ap anonse a, se la venue de Jésus. Laura pral prezidant Dayiti, se le retour de Jésus Christ ki pral fèt. Men kote ke Jezi Kris pral renye an, fòk lemond antye konnen ki kote wayòm sa pral ye avan menm ke jou sa va rive. Se sa l di nan Matye 24 vèsè 14, fòk bòn nouvèl wayòm nan, peyi kote Bondye wa a, preche dan lemond antye pou sèvi temwanyaj a tout nasyon. Egal pou ke wayòm sa kapab preche kot, fè pou lemond ka konn ki kote wayòm sa ap santre dan lemond. Ebyen, Bondye se sa k fè l ap voye gouvènman sa avan gout di wayòm sa, l ap voye l menm. L ap mete l kanpe menm ki se va retou Jezi a. Ebyen, Bondye chwazi m pou l mete m kanpe nan tèt peyi an kòm reprezantan de Jezi Kris, men pou ki ap yon avangou di wayòm pou delivre pèp la, e pèp la pa aksepte mwen menm jan yo pa t aksepte Jezi Kris lè Jezi Kris te vin mouri pou limanite nan tan pa l la ann Izrayèl e ann Oryan, yo pa t aksepte l, se menm jan tou pèp la pa aksepte mwen paske. Se retou Jezi. E Jezi te di konsa, swa nan Lik 12 oubyen Lik 18, li te di, Èske lè m ava vini, èske m ap jwenn lafwa sur la tè? Ebyen, Bondye kite mwen, kite, fè m deklare pawòl sa a, e l kite l rive sou mwen, Se pou l kapab fè triyaj la. Poukisa? Ezayi chapit 10 vèsè 22, men sa l di. Li di, Lòske Izrayèl va tankou sab bò lanmè, se yon ti ponyen k ap tounen vin jwenn Bondye. Sa vle di, se yon ti kras k ap retounen ak Bondye. Se nòmal pou tout, tout, prèske tout pèp ayisyen, prèske m ta di prèske antyèman, pa dakò m e pa kwè nan mwen menm. Se paske se Bib la te gentan di se yon ti kras k ap tounen. Men ki sa Bondye di ban m ankò kòm egzanp. Lè l te chwazi Sayil ann Izrayèl pou te vin delivre pèp Izrayèl la. Lè sa a, pèp la pa t konn gen wa, se te jij yo te konn genyen. Piske yo wè lòt nasyon yo gen wa, se konsa yon bon jou yo tonbe mande Samyèl wa. O, ba yo yon wa, ba yo yon wa. Bondye di yo, Samyèl al di yo, bon, te kwè m se wa nou deja, poukisa nou oblije ap mande lòt wa? Yo di, non, fò yo gen wa, fò yo gen wa. E se konsa Bondye te vin chwazi Sayil pou yo. E pandan Bondye chwazi Sayil pou yo, li voye Samyèl al wen Sayil. E lè Samyèl fin wen Sayil pou l prezante l devan pèp la, pou l enstale l kòm wa ann Izrayèl, ebyen, gen yon bagay ki te trè enpòtan ke Samyèl te dwe fè avèk Sayil avan ke li monte sou pouvwa ann Izrayèl pou l te dirije pèp la. Ki sa l te ye? Se te yon sèvis espesyal li ta pral fè avèk Sayil. Ou konnen nan tan lontan, lè w ap fè sèvis pou Bondye, se bèt ou ofri, ou tiye ou ofri bay Bondye. Men, piske ki moun ki dwe fè sa, se prèt la. Prèt la se Samyèl. Samyèl di Sayil konsa, Mwen gen pou m vin jwenn ou nan 7 jou. Nan 7 jou, m ap vini jwenn ou pou nou kapab fè sèvis la. E nan 7 jou, m ap vin jwenn ou pou nou fè sèvis la. E se konsa Samyèl ale. Epi, Sayil gen yon pakèt ènmi ki kanpe anfas li. E Sayil gen li menm patizan pa l ki ansanm avèk li. Jou ap pase, 1 jou, 2 jou, 3 jou, 4 jou, 5 jou, rive sou 7 jou a. Ebyen, Sayil ap pran presyon nan men ènmi yo, l ap pran presyon nan men ènmi yo, l ap pran presyon nan men ènmi yo. E Sayil bezwen konnen ke li asire de gouvènman an, de, se avèk Dye. Men ki moun ki pou vrèman ba l lese pase? Se pwofèt Bondye an ki se Samyèl. Ebyen, lè 7 jou a rive, Samyèl pa t vini. Lè Samyèl pa t vini, 7 jou a te pase, Sayil ap tann Samyèl, li pa janm wè Samyèl. E men kounye a, men pèp, men ènmi an kanpe rèd mare anfas Sayil, e kounye a patizan Sayil yo vin ap tranble, vin pè, yo pè paske yo vin santi ke kòmsi batay la rèd pou yo, yo vin gen laperèz. E sa yo oblije fè, yo tout vire do ap kouri kite Sayil. E lè Sayil wè sa, Sayil vin wè l ap rete poukont li, ebyen, ki sa l fè? Li wè l, 7 jou a pase, l pa wè Samyèl, ebyen, li kouri fè yo tiye bèt la ba li pou l ofri, epi l ale l fè pou l ofri bay Bondye, sa vle di, pou l kapab, pou Bondye kapab kanpe avè l. Li pa tann Sayil paske li wè jou a pase, 7 jou a pase. L ale l fè sèvis li pou kont li. Epi, panm demen si Dye ve, sou 8 jou, Samyèl parèt pou l vin fè sèvis lan avèk Sayil. Men pou sèvis lan rive jwenn Bondye, fòk se pwofèt la ki pou fè l, ki se Samyèl. Se pa Sayil. Wi, Bondye chwazi Sayil kòm wa, men se pwofèt la oubyen prèt la ki pou fè sèvis la. Ebyen, bon, e pa Samyèl nan volonte pa l ki te kanpe, ki pa t vini sou 7 jou a, men se Bondye menm, le roi des rois, l'Éternel des armées, ki fè sa, ki fè sa, ki fè sa, ki met sa sou kè Samyèl, li fè l pa vini. E sou 8 jou l vini pou l kapab teste kè Sayil, pou l wè èske reyèlman li kapab, li pase l aleprèv, pou l wè èske reyèlman l ap kapab ba l gouvène pèp li an. E se, e sitou li pa t gen dezi pou l te bay pèp la wa, li pa t gen dezi pou l te bay pèp la Sayil. Se mande pèp la te cho nan kò l twòp ki fè ke l ta, li te oblije ba yo wa sa, men l te tou gentan di yo l pral met yon kwòk nan kò yo. Ebyen, se konsa Sayil dezobeyi Bondye. Men kòman Samyèl te rele Sayil lè l te parèt, lè l jwenn li gentan tiye bèt, ofri, fè tout bagay san Sayil pa. Samyèl di, Sa w fè la a, sa? Sa w fè la a, Sayil? Li di konsa, Bon, e mwen wè pèp la ap degringole, ap pati, ebyen mwen te oblije fè sa, ofri bèt yo bay Bondye pou Senyè a ka kanpe avè m. Men kòman Samyèl te rele Sayil, li te di, Apa w aji tankou moun fou? Li te di, Apa w aji tankou moun fou? Li te di, Ebyen, piske se konsa w fè, Bondye te chwazi w pou te gouvène pèp li a, li p ap kite w sou tèt pèp li a ankò. Alò, se sa Letènèl fè de mwen menm la a. Premye moun ke Bondye pase pa egzamen oubyen teste, oubyen pase pa eprèv se mwen menm, oubyen triye se mwen menm. Bondye kite sa fèt, li kite jou a rive sou mwen, pou nou ka di tout sòt de bagay sou mwen, pou nou di nou antere m nan sèkèy, nou ap kanpe devan legliz tann mwen, nou di mwen, nou di m fè aksidan, nou di vòlè, bandi antre lakay, pou nou di tout sòt de bagay sou mwen nèt, kit se sektè evanjelik, kit se vodouyizan, kit se kèlkeswa pou nou di sou mwen, depi nou rele Ayisyen pou nou di sou mwen. E se konsa pou kondanasyon an rive sou tèt nou. Paske lè w pale pitit Bondye mal, se Bondye ke w pale mal. Poukisa Bondye kite sa fèt? Pou l gade kisa m ap fè. Pou l gade lafwa m. Menm jan l te di Abraram, bon, m ap ba w yon pitit. M ap ba w yon pitit. Abraram te gen 75 an. Li fè 25 an avan l ba li, li ba li sou 100 an daj. Aprè 100 an, lè pitit la gen 8 an fèt, li mande l an ofrann. Abraram pa t di gen anyen, li t al ba li l, li t al ba li. Pandan l ap, pitit la ap mache a papa, li di papa, m wè bourik la, m wè pil bwa, men kot bèt ou pral bay lan? Pitit la di, papa di pitit mwen, Dieu pourvoira à tout, Bondye konn tout bagay. E lè l rive nan mòn nan, kote l pral bay pitit la, li pran pakèt bwa l mete l, li kouche bwa epi l met pitit lan kouche sou pakèt bwa a, epi l rale manchèt la sou pitit la pou l al ba l, pou l al koupe tèt li, menm kote a zanj lan di, retire manchèt ou an sou pitit la, epi menm kote Abraram vire gad dèyè, li wè yon belye. Ebyen, lè l fin, lè l fin wè belye an, li tiye l bay Bondye, se lè a Bondye di, kounye a Abraram, mwen vrèman wè ke se nan mwen menm ou mete tout konfyans ou. E sa k fè mwen gen pou m ba w, m pral ba ou anpil, anpil, anpil pitit, dè wa dè nasyon ap gen pou soti nan sen w, Abraram. Ebyen, se sa Letènèl fè m, Letènèl chwazi m, men m s on imen si latè, pami tout fanm, pami tout lòm sou latè, Bondye chwazi m. Ebyen, l ap rive jiska la dènyè minit pou l gade èske pitit fi m nan vre kapab kanpe pou mwen pami nan tout mond lan, e pa sèlman pou Ayiti, mwen menm mwen pral chèf leta Ayiti, men gouvènman sa, se pa yon gouvènman sèlman pou Ayiti, se gouvènman Jezi Kris pou tout mond lan, tout mond lan pral wè ke Dye, Sentespri, zye Bondye ap sou latè espesyalman Ayiti. Bondye gade pou l wè èske pitit li a gen lafwa nan li menm tout bon vre. Èske m pa pral di joure Bondye? Èske m pa pral di Senyè, oh, fason ke m ap sèvi w, mwen fè tout tout yon ane ap jene, m ap jene, pafwa m jene, m jene chak madi, lè fini pafwa m jene 3 jou 3 nwit, 4 jou 3 nwit, 4 jou 4 nwit, yon jou yon nwit. San bwè, san manje, prèske tout mwa yo m ap jene. Mwen gen krent ou, mwen respekte w, kèlkeswa sa w di m mwen fè, kote w voye m m ale, ou di m leve la pou m al tèl kote, al fè kwazad se ale, ale nan fè misyon se ale, ale nan montay al jene anba pye bwa se ale, e m respekte w, m gen krent ou, mwen pa gen pou m fè anyen ki mal, e m ap preche anpil lòt moun pou yo kapab mache dwat, pou yo fè volonte w, epi kounye an pou fè m di deklare yon kalite bagay konsa, epi apre sa pou jou a rive, pou kite m pa, pou kite l pase inapèsi konsa, pou tout moun sa yo ap joure m. Bondye ap gade pou l wè èske m ap di, bon, Seyè, m p ap sèvi w ankò, m fini zafè, m mèt peri, m p ap sèvi w ankò. Se la a Bondye t ap teste kè m. Men non, jamè. Menm si minwi rive, anyen pa fèt, m ap di, Jezi devan, mwen dèyè Jezi, devan, devan, devan nèt, mwen p ap tounen dèyè. Lakwa devan je m, lemonn dèyè do m. Menm si demen maten rive, m pa wè anyen ki fèt, m ap di, lakwa devan m, lakwa devan je m, lemonn dèyè do m, mwen p ap tounen dèyè. Menm si konbyen jou pase m pa wè anyen, m ap di, lakwa devan je m, lemonn dèyè do m, mwen p ap tounen dèyè. Sa e, se sa m ap di. Mwen p ap janm joure Bondye. Mwen p ap kriye ankò. Plè yo fini pou mwen. Dlo nan je yo fini pou mwen. Kriye yo fini pou mwen. Mwen te konn kriye anpil lè m ap tande sa yo di sou mwen sou rezo sosyo. Men kounye a, m pa kriye ankò. Se fete m ap fete ak Jezi m nan. 2 janvye se fèt mwen. Premye janvye se te jour de l'indépendance. Lè zansèt nou yo te pran endepandans an 1804. E 2 janvye se jour des aïeux, jour des anciens. Enben se jou sa a m te fèt. Se jou sa a Bondye te mete m sou latè le 2 janvye 78. Enben jou sa a m fèt la ki se jou ansyen yo, mwen ap tann li o non de Jezi. M ap fete, m ap glorifye ak Letènèl. Mwen p ap rele, mwen p ap kriye, mwen p ap fache, mwen p ap joure papa m nan, mwen p ap pale papa m nan mal, mwen p ap di anyen, m ap reste fèm, inebranlab. Okontrè, m pa konn kot fòs sa a soti nan mwen menm. E menm lè papa m nan te di, se pitit fi m, ou p ap prezidan ankò, m ap toujou di, Amèn le Senyè, amèn papa m nan, amèn Jezi de Nazarèt mwen an, paske lè m te aksepte w le 13 jen 99, lè m te batize, m pa t batize pou m te prezidan, m te batize pou m te sove nanm mwen, pou m ka viv vi etènèl. M ap toujou kenbe fèm, inebranlab. Alò, ou menm, pèp ayisyen, ki ap tann lanmò pou mwen, mwen p ap mouri o non de Jezi. Sòm 118, vèsè 17, 18, Je ne mourrai pas, je vivrai et je vous raconterai les œuvres de l'Éternel. L'Éternel m'a châtié, mais il ne m'a pas livré Laura à la mort. Pèp ayisyen, w ap tann lanmò pou Laura. Laura p ap mouri. Laura ap viv pou l rakonte sa Senyè a fè pou li. E Laura ap prezidant o non de Jezi. Laura ap kanpe. Laura pral, Bondye pral mete Laura nan palè a o non de Jezi pou l retire Ayiti nan salmanaza ke l ye a, pou l retire Ayiti anba blan ameriken, anba blan fransè, anba blan kanadyen, pou l retire Ayiti anba tout lòt enstans oubyen nan kominote entènasyonal la ki kanpe pou peyi sa pa delivre. E sa k pi rèd la, mwen tou di nasyon an konsa, menm si w wè blan ap planifye pou l vin voye fòs etranjè nan peyi Dayiti, fòs militè, o non de Jezi sa p ap pase, paske se Jezi k pral delivre Ayiti. P ap gen zam ankò, p ap gen afè fòs militè ankò, paske depi 1804, depi 1804 pèp la te goumen, l te batay pou l te libere l soti anba esklavaj, men paske yo pa t kwè se te Bondye, Bondye pini yo, Bondye pa kite yo jwi l, ebyen se konsa yo te arive kite de blan nan peyi a. Si Desalin te lè l te batay la, li pa t kite kras blan nan peyi a, jounen jodi a nou pa t ap nan sa. E paske l te chwazi kèlke, o l ap chwazi doktè, enjenyè, avoka, o moun sa yo, e yo kapab vrèman itil peyi an. E sa k fè jounen jodi a milat pran peyi a nèt antyèman. Ebyen jou a ap rive o non de Jezi, p ap gen fòs etranjè nan peyi a. Laura pral prezidant Dayiti. Letènèl kite l pa kite sa fèt jou l jan l te di l la. Se paske Bondye ap gade kè l e Bondye ap gade kè tout moun ki di yo a Laura, yo kwè ke sa ap fèt, men yo t ap tann mirak. Se mirak yo t ap tann, men se pa le salut yo t ap tann. Sa vle di lefètke yo pa wè mirak, yo gentan pèdi lafwa, yo gentan ap joure Laura, yo gentan vire do bay Laura. Ebyen se konsa Bondye li menm l ap chèche pou l wè ki moun ke l ap chwazi pou l sove, paske l te gentan di sa nan Ezayi chapit 10 vèsè 22, li di lè Izrayèl tankou sab bò lanmè, se yon ti kras k ap vin jwenn Bondye. Alò, mwen menm, mwen voye mesaj sa a nasyon an, mwen te di konsa, si 2022 pase, mwen pa prezidan Dayiti, mwen prè pou mwen mouri. Ebyen, se pa di m di konsa ke, e pa nan lè di mwen prè pou mwen mouri, se pa paske m ap mouri, se pou m montre pèp ayisyen ke mwen tèlman konfyan de sa ke m di a, mwen tèlman gon asirans de sa ke m di an, ebyen mwen pran lavi m sou li, mwen jire sou lavi m de sa m di an, paske m konnen l ap fèt e l ap fèt ankò. Men si m te konnen ke sa mwen di a se yon manti ke m t ap bay, mwen pa t ap janm fè sèman, paske Bib la di nan Zakari, m kwè chapit 2, li di Bondye pral gen pou l vin detwi tout moun k ap fè fo sèman. Sa vle di si se te yon fo sèman ke m te fè, mwen t ap mouri demen si Dye ve, fò Bondye ta voye yon loray kraze m, fò Bondye ta voye yon loray tonbe sou mwen pou detwi m, mwen t ap mouri. Men piske se Bondye ki te pale nan mwen menm e m gen asirans de sa m di an, mwen menm jan m te fè l pou prezidan Jovenel Moïse, mwen te di mwen pran lavi m, mwen di sa m di an sou lavi m, mwen jire sou lavi m, si prezidan Jovenel Moïse pa mouri, mwen prè pou m mouri nan plas li e pou m yon fo pwofèt. Se yon asirans ke m te genyen de sa m di an ki fè m te jire a, e sa te fèt vre. Enben, se menm jan pou m vin prezidan Dayiti, pou m vin chèf leta peyi Dayiti, pou delivre Ayiti avèk Jezi, pote yon soulajman pou pèp la k ap soufri twòp, k ap pase twòp mizè, twòp peripesi, ebyen, mwen te fè sa. Ou konprann? Mwen te fè sèman sa. Sa vle di lòm, pèp ayisyen pa bezwen konnen Laura pral mouri. Tout sa k ap tann lanmò pou Laura yo, se yo menm. Tout sa k ap tann lanmò, tout sa k ap tann lanmò pou Laura yo, tout sa k ap tann lanmò pou Laura yo, se li menm yo pral rive, li pral rive. Menm jan Bib lan di l, menm jan pwovèb la di l lan, sa w swete pou manman w, se bèl, pou, sa w swete pou bèlmè w, se manman w li rive. Ou konprann, jounalis la? Ok, sè Laura, nou tande ou. Ebyen, sè Laura, mesaj la pase, popilasyon ayisyèn nan, pèp ayisyen an tande mesaj la. E sè Laura, nou pral rantre nan 2023, nou konnen pèp la pase yon 2022 ki te trè difisil. Èske w genyen yon ve pou pèp ayisyen an ki pral rantre nan 2023 pou n kapab fini, sè Laura? ke mwen genyen pou pèp ayisyen an. Se sa Jezi Kris di a nan Ezayi 61, nouvèl delivrans Bondye a, oubyen an fransè, le salut proclamé. Sa vle di, pèp ayisyen, mwen konprann ke advèsè la, li fache paske l wè jou a rive pou delivrans Ayiti. Sa vle di ke advèsè la t ap vrèman kontan pou m te mouri. Paske ou te mèt vire peyi sa tout jan. Le monde entier ou pap jwenn yon fanm ki kanpe pou pou non Jezi leve pi wo, pou defann yon pèp ki se pèp Bondye, menm jan ak Estè. Map swete pèp ayisyen yon heureuse année 2023. Map swete pèp ayisyen menm lè ke jodi a zye w fème, ou poko ka wè moun Bondye voye a, men map swete ke Bondye ap fè w wè pi devan moun Bondye voye a. E sa pral rive pou yon lavi miyò. Ke tout bagay, ke Bondye jan l di l la, jan m toujou kwè l la, jan m te kwè l la, e jan m ap toujou kwè l la, ke Bondye kapab pote yon soulajman, yon soulajman pou pèp ayisyen, yon solisyon, yon lavi miyò pou pèp la, konsa pèp la kapab vrèman dlo nan je yo kapab fini, paske mwen konnen soufrans lan di. Lè m ap gade, lè m ap tande sa k ap pa, sa jenn gason sa yo fè jèn madanm sa, jèn ti madanm sa, k ap pale, lè yo fin pale ou yo kite l pale byen pale, epi lè yo panse ke yo ta pral lage l, epi se konsa y ap di m, ban m pou 500 dola, ban m pou se konbyen, ban m konbyen, yo depatya ti madanm nan ki se yon Ayisyen. E mwen sonje sa te fèt nan Bib la ann Izrayèl. Mwen sonje Bondye te fè yo depatya yon fanm konsa. Mwen sonje sa, sa fè m panse avèk sa. Mwen santi ke Bondye gen yon rezon ki fè l fè sa fèt. Se pou l di, se pou l di fini avèk kesyon zam, se fini avèk kesyon lapolis, se fini avèk kesyon banditis ki fè l kite dènye gwo bagay sa rive. Mwen swete ke nan ane 2023 a, o non de Jezi de Nazarèt, pou pèp ayisyen, yon jou Bondye va ouvri lespri yo pou yo wè limyè lan ke Bondye voye ba yo a. Pou yo wè l, e pou yo wè l, pou yo wè, pou yo wè l, kèlkeswa kote yo ye, jan yo ye nan fènwa a, pou yo wè limyè lan ke Bondye voye pou yo a Jezi Kris, pou ke peyi sa a kapab, kapab, kapab e, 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 kanpe sou ray, pou peyi sa kapab soti kote l ye a, paske peyi a fin kraze. Peyi a fin kraze, pa gen peyi Dayiti ankò, peyi a an koma. E mwen swete ke Bondye va ouvri peyi sa avèk lafen o non de Jezi, de mesye sa ke ki la, ki nan tèt peyi a, ki kenbe peyi a an otaj. Pou m, san m pa bliye, m di yon ti bagay de sila tou, mesye Ariel Henry. Wi, Bondye, yo pale de sa tou. Yo di m te di ke l ap mouri, li pa mouri, e ke li genyen m. M ap di pèp ayisyen ki di li genyen m yo, m te di l sa nan emisyon m sot fè avèk konfrè l an Nouyòk lan. Si pou genyen, se yo menm ke Ariel genyen, paske Ariel pa, depi konbyen mwa l ap negosye avèk anpil moun pou ta vin pran pou, pou ta vin kanpe nan tèt pouvwa sa, li pa janm ka jwenn yon solisyon jiskaprezan, jiskaske l rive avèk madam Maniga e ki se yon aje, e ki fin, ki fin bon, yon pèsonaj ki prèske vrèman, kòman l pral kanpe, se li menm, tèlman l pa konn sa pou l fè. Ebyen mwen menm, mwen pa, non sèlman m pa rankontre avèk li, e m kwè o non de Jezi, sa Bondye di l ap fè de li an, l ap fè l paske toutotan ke l la, mwen menm mwen p ap kapab kanpe, fòk se retire pou Bondye retire l pou ke li kapab fèt, e m konnen o non de Jezi, ane an ki rantre an, 2023, Letènèl li menm l ap aji, l ap aji, l ap aji a men fòt e a bra etandi. Sèl sa, mwen swete ke Bondye va louvri je pèp ayisyen pou wè ke lè a rive ke se Jezi Kris ki rive pou l delivre Ayiti. Men yon sèl bagay, tout moun k ap pale m mal yo, tout moun k ap kritike m yo, tout moun k ap fè TikTok sou mwen yo, tout moun k ap swete ke mwen mouri yo, yon jou, Yo pral met men nan bouch e l ap two ta pou yo. Se sèlman sa m pa ta swete pou yo. Men l ap two ta pou yo, l ap two ta pou yo, l ap two ta pou yo. Paske m konnen, o non de Jezi, mwen se sèvant Bondye ke Dye chwazi pou sèvi l an espri e an verite e pou ede tout moun ki vle sove nanm yo pou sèvi l an espri e an verite. Mèsi sè Laura, se t on plezi pou nou te pale avè w sou chanèl sila e mesaj la pase. Bòn ane sèvant de Dye, n ap gen pou nou pale byento. Bòn ane tout moun, se on plezi pou nou te pale avè w sè Laura, mèsi anpil. Ok, mèsi Reji, mèsi paske w te pèmèt ke m te kapab pase mesaj sa aswè a a nasyon an. E mèsi tout moun ki t ap tande m tou. E mwen pa mande pyès moun pou ansanm avèk mwen, sa pa fè anyen menm si m poukont mwen, men m konnen Bib lan di, menm si manman w papa w abandone w, Letènèl p ap janm lage w. E mwen di w mèsi paske w te ban m chans aswè a pou m te kapab ansanm avèk ou. E ke Bondye beni w, ke Bondye ansanm avèk ou Reji. E mèsi ankò. N ap pale on lòt fwa si Bondye prete n lavi. Mèsi sè Laura, nou di mèsi a tout moun ki t ap koute entèvyou sa nou te genyen ak sèvant de Dye a sè Laura Senatus. Nou di tout moun bòn ane, kenbe fèm, bon konba, rete konekte chanèl paw la. Babay tout moun, a trè byento, tchaw tchaw.